Zanmi fanatik Tchaka Lakay gwo bonjou bonswa pou nou tout. Dam sa n ap gade la rele Stéphanie, li se moun Okap ki gen 36 lane nan tèt li. Li te mouri dat ki te 2 dawou 2023 a. Yo ta pral antere l le 12 dawou nan menm ane a. Ebyen, ayè samdi 11 novanm nan, mari l kwaze avè l nan ri 14 K Kap-Ayisyen, chita dèyè yon machin poukò l. Ebyen, mari a ta pral pran l, mennen l nan yon pòs polis. Lè yo rive avè l, polis yo pa t kwè. Yo mande l, Madam, ki moun ki chita adwat ou la? Li di, Sa se mari m. Ebyen, yo rele vwazinaj, mande èske vrèman yo konnen dam sa te mouri. Tout moun di wi. Mande nan ki mòg li te ye, yo bay non mòg la. Rele, yo di wi. Ebyen, mari a ta pral vini avèk lòt foto pandan li te jèn, lè li potko malad, pou moun yo ta pral konfime wi se moun sa. Men pa bliye, sa rive an Ayiti souvan, pou yo di w entèl te mouri, yo leve l. Èske Ayiti pa ta dwe gen yon lwa sou zonbifikasyon? Paske nou viv bagay sa yo twòp. Jodi a, se Stéphanie, demen si Dye vle li gen dwa yon lòt. Èske w konnen ki kantite moun ou kwaze avè yo nan lari a se zonbi yo ye? Ebyen, n ap di w pran san w, pran tan w, gade videyo sa de kòmansman jiska lafen pou w kapab wè istwa Stéphanie an pandan n ap chèche plis lòt bagay vini avè l pou ou. Pa bliye pataje videyo sa avèk tout fanmi w, zanmi w pou w konnen ke zonbifikasyon egziste an Ayiti. Si n ap fè yon ti pale ak jounalis la, fè yon ti pale avè l, apre sa pou m òdone nou pou nou pran l, epi pou nou al avè l. Kounye a nou lib pou nou pran l. Li pa ka rete la. Se pou nou lib. Enfòme m akè. M te la pou m filme, m òdone yo. Mande l, li tonbe ri ankò. Ok. Chèn m ti leve m gade. Wi, li di m, li di m se mari l. Li di ka ban m yon ti tèt repons. Se mo abityèl. W ap ri konsa? Hein? Pa byen? Alors, donc, nous étions informés par le responsable du commissariat, en l'occurrence M. Markinsi, ki te enfòme nou pou n di ke yo twouve yon moun ki te mouri le 2 août 2023 e ke paran te fè fineray la le 12 août, enfòmasyon ke paran te bay komisè gouvènman. Tout suit kòm wòl nou, jij de pè, se deplase e vini pou drese le constat légal. Efektivman, lè n rive nan komisarya, nou rankontre Pierre Berthony ki se mari dam nan avèk Louis Garçon ki se grande sœur demwazèl la. Alò demwazèl la li menm li rele Stéphanie Louis Garçon ki âgée de 36 ans. Donk lè nou t ap kesyone moun yo, moun yo di efektivman li te mouri le 2 août, li te antere le 12 août e l te nan mòg ri 13 LM ki se Màn Pentad. Donk, se konfimasyon ki di efektivman, se te yon moun ki te antere e ke yo retwouve moun sa a la rue 14 L. Donk, se mari l ki wè, pandan l ap pase atravè leri, selon enfòmasyon ke l ban nou. Donk, li temwanye pou di ke li wè moun nan chita e moun nan gen resanblans madanm li. Efektivman, lè l al verifye, li wè se madanm li. Par la suite, yo te kondwi l nan komisarya. E lè n rive, mesye Pierre Berthony temwanye pou nou pou di yo ke se madanm li. E nan kesyon n t ap poze Stéphanie, nou mande Stéphanie ki kote l ye la, li di l pa konnen. Men nou di ki moun li rekonèt la. Stéphanie di genyen mari l ki chita adwat li. Efektivman, Pierre Berthony te chita adwat li, ki se mari l. E moun yo temwanye pou di nou ke se yon moun ki te mouri, jan n te di l la, depi le 2 out. Yo antere l le 12 out, ebyen yo retwouve l a ri 14 L. Donk nou menm, nou fè ce que de droit, nou drese le pwosè vèbal de konsta e nou remèt moun nan a mari l avèk grande sè l ki te prezan. Donk, e se kisa lalwa di lè yon ka konsa prezante e kòman ou ka remèt moun sa a fanmi? Paske te deja gen yon ak de desè ki sèten a li. Bon, je ne fais que de reprendre ce que je viens de dire, paske mwen di w ke lè yon ka konsa rive, nan komin kote l rive a, yo enfòme otorite konsène yo. E otorite konsène yo, donk si paran poko okouran, Yo pèmèt ke pa dè sikilè ou dè enfòmasyon ke yo bay atravè, donk, rezo sosyo pou pèmèt ke moun nan kapab okouran. Efektivman, se mari l ki te dekouvri l. Lefè ke mari l dekouvri l, yo etabli avèk ak de nesans li, yo etabli pa lòt vwazen temwanyaj pou di efektivman se moun pa yo a. E Stéphanie menm ki se moun ki te mouri a, li di men mari l ki rele Pierre Berthony ki nan komisarya a ki chita akote l. Donk sè ke nan parèy ka sa, nou remèt mèt moun yo, paran demwazèl la li menm, e ke yo menm yo kapab fè swit nan tout sa yo konnen e nan tout sa yo konprann. Apa de ak de nesans lan, yo pa t vin avèk yon kat elektoral? Yo pa vini avèk yon kat elektoral, men gen plizyè vwazin ki temwanye efektivman yo te patisipe nan fineray e yo di wi Pierre Berthony se mari l e Stéphanie ki te mouri a menm li di men mari l ki rele Pierre Berthony e Pierre Berthony akyese pou di majistra wi se madanm mwen donk li te mouri 2 out mwen fè fineray li le 12 out e ke pandan map pase nan e 14 L mwen wè yon moun chita dèyè yon machin epi mwen gen enpresyon se madanm mwen e lè l rive efektivman se te li menm e sèl grenn pawòl Stéphanie temwanye men mari m chita akote m dakò. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Mande l, li tonbe ri ankò. Ok. Cherline di m gade. Wi, li di m se mari l. Li te ka ban m yon ti tèt repons. Se mo abityèl li. Si n ap fè yon ti pale ak jounalis la, fè yon ti pale avè l, apre sa pou m òdone nou pou nou pran l, epi pou nou al avè l. Kounye a nou lib pou nou pran l. Li pa ka rete la. Se pou nou lib. Enfòme m akèy. M te la pou m filme, m òdone yo. Ou wè moun ou bèl. Ou konnen. 1, 2. E si yo di m non mari m. Se kòman ou rele? Se kòman ou rele? Ban nou non silvouplè.